Diri, tout afè se diri. Se dèfwa, m sonje lontan lè m t Ayiti. Lakanbrèt se chak jou se diri. Se le samdi yo fè bouyon. Timoun pa t janm renmen jou samdi. Jou samdi depi w wè se bouyon aprè fè m gen tèt fè mal. Sa vle di depi w fin bwè bouyon sa pitan ou konn pase yon inèdtan ou gentan grangou. Bonjou cheri m yo kòman nou ye kòman nou te pase nwit lan kòm nou ka remake ke apèn m reveye la m sou kabann toujou epi m di bon m fè ti video sa pou nou timoun leve ak yon sèl anvi manje bannann ak ze m gentan konnen se pit la ki fè sa men m oblije leve fè paske nou konnen Depi w gwo vant, depi w gwo anvi fò w fè pit la plezi sinon humm wap make pita moun yo, wap make pita moun yo timoun yo fò m leve, e leve la m ka fè ti bannann ak ze a pou m ka manje. Bueno cheri m yo kòm nou ka wè la, m mete 2 grenn bannann bouyi, mwen menm mete yo ak po. M fin mete ti bannann nan bouyi. Mwen m ap fè bannann ak ze pou mwen paske se anvi sa m gen maten an la. Men pou mesye a li m pral fè arepa. Gen moun ki pa konnen sa ki arepa a non. Arepa a se yon manje venezyelyen. Wè. M ap fè pat la. M ap fè pat la apre sa pou m mete nan dife pou li ka kit. Mwen renmen arepa anpil. Bagay sa pa gen bagay fè moun gwosi konsa. Sa vle di wè sa. Si madanm te ne pi gwo, kòm ta va di bout patat, bagay sa t ap gentan fè bout patat. Arepa. Lè w ap fè arepa, ou met yon ti dlo, met yon ti dlo ladan pou m fè mas la. Met yon ti dlo pou m fè mas la. Kounye a la m ap wè ouvri dife a timoun. Bagay sa se yon bagay ki fèt espesyalman pou fè arepa wè. Sa rele boudare, boudare. Konsa moun yo rele isi a. M ap limen dife a pou m ka mete l cho. Pou m ka mete l cho pandan m ap fè pat arepa. M pral met yon ti sèl. Met yon ti sèl nan pat la tou piti. Li pa sale cheri m yo. Timoun maten m leve ak yon sèl anvi manje bannann ak ze. Pit la ki fè m sa. Dèfwa m konn gen anvi a men se pa pase maten an menm. Se pa pase maten an menm. M ta bay manje yon lòt bagay. Men kòm bebe se bannann ak ze i bay anvi pou i manje la. Tankou wè lè w ap fè pat la wè. Wè timoun. Ou fè pat la yon jan. Se pa menm jan ak lè w ap fè pate. Bagay, sa se yon lòt tip de farin. Se pa farin moun konn fè pate Ayiti yo non. Sa se yon lòt farin. Isi a i vini menm m pa konnen. M pa konnen si yo vann li nan lòt peyi men Etazini tankou m konn wè yo vann farin sa wi, farin arepa. Ou menm k ap gade m la si se Etazini ou ta va ap viv, eseye achte farin nan. Ban m moutre nou li. Sa rele harina pan. Harina pan men li. Se li menm. Sa se manje a venezyelyen timoun. M kwè manje sa m konn wè Etazini, m konn wè moun ap achte li. Moun ki konnen Venezyelyen ki Etazini konn achte pou yo manje. Se farin sa. Sa vle di, m gade si pat la gen sèl. Li pa sale. Ti gason renmen arepa sa, yon sèl gwo bout pat m ap fè la. Gwo bout pat. M ap fè pou li la maten an la. Li ka manje. Timoun lè m te fenk vini Venezyela m pa te renmen arepa. M wè son manje dwòl, m wè manje a dwòl, m di oh sa bagay sa ye la. M pa di sa bagay sa ye la menm. M di sa bagay sa ye la mezanmi, gade koze. Premye jou m manje arepa, se sè m nan ki te fè l pou mwen timoun. Lè m fin manje arepa, M wè m pa renmen l. M di, oh, kòman l ye la? Nou konnen. Wè kòman m fin fè boul la? Kounye a m ap bay plati, pi plati, byen plati. Men li wè. Pi ka byen plati. Apre sa pou m ka mete l nan bouda a sou dife pi ka kit. Ret branche pou nou wè kòman m ap fè arepa. Pwochèn fwa m ap fè arepa pou m ka moutre nou pi byen pou m ban nou tout detay yo, jan m fè arepa pou nou ka wè pi byen. Men kòm maten an la m prese, m anvi fè ti manje a vit pou m ka manje paske bebe fè m pa ka, li fè m pa ka tann. M pa ka tann timoun, m pa ka tann. Kounye a la, m ap pran yon ti lwil pou m ka mete nan bouda li a. Pi ka yon ti jan. Pi ka yon ti jan bagay. Sa fini. Bon m pran ti bout nan sa. Men met yon ti kal lwil. E pa anpil lwil non. Met yon ti kal lwil ladan. Pi ka bagay. Apre sa. M ap fon ti kenbe bouda li a. Pou m ka vire lwil la ladan. Wè timoun. M vire lwil la ladan epi m mete l cho ankò. M mete l cho. Kounye a la m ap plati arepa a pou m ka mete l ladan. Bon, m ap kòmanse plati la timoun. Gade byen. M fin fò nan fè arepa timoun. Gen dèfwa ti Venezyelyen konn ap mande m si m konn fè arepa. Tout tan w ap fè l, w ap mouye men w. Tout tan w ap fè l, w ap mouye men w epi w ap plati. Tout tan w ap fè l, w ap mouye men w epi w ap plati, wè. Konsa. Pwochèn fwa m ap fè arepa, m ap fè yon lòt ti videyo pou nou. Pou m ka moutre nou. Bon, m fè ti desann nan dife a. Mete dife a nan nivo pou lè m mete arepa pi pa twò. Pou dife a pa twò wo, pou lè m mete arepa pi pa boule. Pase li sipoze fèt yon fason pi nòmal. Sipoze nòmal, nòmal. Bon, m gade ti bannann nan k ap bouyi la, mientras tanto. Wou! Nou kwè se po timoun. Lè m te fenk vini, m pa t konn fè arepa. M pa t renmen manje arepa. Nou konnen, lè w kite peyi w, ou vin nan yon peyi, i gen lòt koutim, i gen lòt bagay ladan, kòmsi w ap manje lòt manje, w ap abitye ak yon seri de lòt bagay, lè w fenk vini nan bagay la, ou p ap tèlman renmen l vre. Ou p ap tèlman renmen l, w ap santi w etranj, paske w pa abitye manje fòm manje sa yo. Paske Ayisyen se diri. Mezanmi! Diri, diri, tout afè se diri. Se dèfwa, m sonje lontan lè m t Ayiti. Lakay mwen prèske chak jou se diri. Se le samdi yo fè bouyon. Timoun pa t janm renmen jou samdi. Jou samdi depi w wè se bouyon aprè fè m gen tèt fè mal. Paske depi w fin bwè bouyon sa pitan ou kanmenm pase yon inèdtan ou gentan grangou. Ou gentan grangou lontan. M pa renmen jou samdi menm lè dèfwa yo fè bourbòy nan pwa, yo mete lòt bagay ladan, fè bagay. Jou samdi m pa renmen li menm, m toujou grangou vit lè m fin manje, m pa konn sa k fè sa. Wè timoun, wè kòman li vin fèt? Wè? M plati. Wè kòman? Wè? Nou wè timoun, wè? Ban m moutre nou byen nan kamera. Gade byen, wè kòman li vin ye? E pa ti bout arepa non. Mesye a, avè manje arepa sa. Kounye a la m ap mete li nan dife pou li ka kwit. Yeah! M ap fè yon lòt ti videyo pou nou, pou m fè nou wè byen jan m fè arepa, pou m moutre nou li tout bagay nèt, tout detay. Kounye a la m mete li nan bouda li a. Dèfwa mwen menm, lè m fin fè l konsa, lè m fin mete li nan bouda li a, sa m fè? M fè ti peze ankò, pou lè li fin kit, lè m koupe anndan li, pi pa gen twòp vyann. Paske m renmen lè li plat. M renmen lè li fen. Pi pa gen twòp vyann ladan timoun. Wè. Pi pa gen twòp vyann ladan, m peze l. Pi fèt yon fason. M gade si dife a nòmal, dife a nòmal. Bueno cheri m yo wè, m gentan vire bò m te mete avan an. Kounye a la m mete li nan lòt bò a. Pi ka kwit. Apre sa pou m ka mete M gade si bannann nan. Bannann nan gentan kuit wi. Bon non cheri m yo, m gentan fin prepare bagay mwen la pou m ka fè ze a. M rache yon ti salami, e yon ti zonyon, tomat, piman dou, yon ti sitwon, nou konnen ze. Depi w ap fè ze, fò w toujou mete yon ti sitwon ladan paske li toujou gen yon ti sant kri. Mete ze, ti pikan anm, ti pikan, m renmen ti pikan anm, sòs pikan, sèl ak lòt ti engredyan m ap mete ladan pou m ka fè ze a. Men m ap kite arepa a fin kuit anvan pou m kapab fè ze fri a. Bon non cheri m yo, m pral fè ze a la, m gentan fin mete lwil la cho. Lwil la ap cho la. Men mete engredyan yo. Pou li. Men li timoun. M mete ti engredyan nan yo ankò, ti bèy pou ki bèy gou. M kite l ap fè ti fri, apre sa m mete ze a. Bon non timoun, ze a gentan fin bon. Ze a fin bon, kounye a la m ap retire l. Arepa a bon tou, m ap mete ze anndan arepa a. Arepa ou ka manje plizyè bagay avè l. Nenpòt sa w vle ou mete anndan l. Si w vle ou ka mete janbon, fwomaj, ou mete lèti, tankou se lè w ap fè yon sandwich, ou mete sa w vle anndan l. Bon non cheri m yo, me arepa. Me arepa, wè. M mete ze, lè m fin mete ze a, epi m mete ti zaboka anlè. Sa vle di, se konsa, wè. Ou peze, ou kouvri, epi pou nan, moun nan voye l ale. Mezanmi, gade gwosè yon arepa. Sa se manje a maranm, sa se manje an. Mezanmi, timoun nou wè lavi. Bon, koze m ap wè manje la maten an. Pwoblèm. Mesye a pral voye moute la. Mwen menm pral byen pase avèk ti bannann ak ze. M bwè ti ji zoranj. Nou konnen. Ebyen cheri m yo, se la m ap met fen ak ti videyo a. M swete ke nou te renmen l. E m ap di nou tout mèsi. Tout moun ki te abòne sou chanèl la. E ou menm ki poko fè sa, pa ezite abòne. Cheri m yo, paske se gras a nou ki fè chanèl la ap grandi plis chak jou. Se te makomè nou Camille ki te la ansanm avèk nou. N ap wè, a la pwochèn. Mwa!